Bahamas la ki se minis Doktè Hubaut Menes, li menm ta fè konnen nan jou pase yo, ebyen gen lè ta sanble etranje vle pran premye plas nan peyi kote ke li menm l ap gouvène a. Li di nan tout kote ke nou pase, ta sanble ke pèp Bahameyen an li soti pou yon dezyèm plas, tandiske foreigner yo, yo menm, yo vle pran premye plas nan tout kote ke l pase. Li di mwen menm, zafè pou foreigner oubyen illegal immigrant vle pran pye nan peyi a, ebyen sa, nan manda pa m nan, sa li menm, li p ap ka fèt. Li di konsa, afè ke pou genyen foreigner pou l soti nan peyi l kote l soti a, li vini avèk yon papye e pou 2 zan oubyen 3 zan, aprè kèlke 5 an, ou gade ou wè moun sa li menm, li vin anplwaye pou rezidans, aprè rezidans, ou wè moun sa vin ap gen biznis nan peyi a, ap vin fè konpayi, ap ouvri konpayi, pandan ke Bahameyen pa ka ouvri l, li di afè sa, li menm li pa ladan l, depi s on travay Bahameyen ka fè, ebyen l pa gen etranje ke l ap bay pase pou fè l. Li di sa fè anpil ane kòman pèp Bahameyen an yo menm y ap soufri anba men moun sa yo. Pafwa gen nan yo, yo travay nan bank, yo ka pran moun pou travay ke Bahameyen ki ka travay nan bank yo, yo pa pran yo, yo oblije al pran etranje. Epi ankò gen travay ankò, travay construction, lòt travay handyman, anpil travay sa yo, Bahameyen ka fè yo, ebyen se lòt moun etranje yo wè k ap fè travay sa yo, ebyen li menm li di konsa, travay sa li menm fòde nou fon sispann pou nou kite l, pou nou mete Bahameyen first nan tout sa n ap fè, se Bahameyen ki dwe sèvi avan, Bahameyen pa dwe se yon dezyèm klas nan okenn peyi a, paske l wè gen moun sa yo, yo vle pou pran peyi sa nan men l, men yo p ap kapab. Ebyen, toujou se Prime Minister k ap pale, li di konsa, mwen chonje lè m te doktè nan Princess Margaret Hospital, kote ke te gen anpil fi mwen te konn vin, ki te konn vin konsilte devan m nan men m, mwen aprè tout moun sa yo, sou 10 moun ki vin konsilte, gen yon sèl Bahameyen e 10 nan yo se Ayisyèn oubyen foreigners. Depi w tande y ap pale de moun foreigners, fò w pa bezwen pè, mete klou, mete men sou fò w konnen se avèk nou menm Ayisyen y ap pale. Li di konsa, afè pou w ale lopital, ou jwenn Bahameyen ap kanpe, epi foreigner ap sèvi, epi ankò, foreigner yo kouche sou kabann yo, Bahameyen yo menm yo kanpe, oubyen Bahameyen ap kanpe pou tann foreigner ap sèvi, ebyen sa li menm li di, li p ap asepte sa, e fòde yo degaje yo pou yo gade kisa yo ka fè pou yo sispann sa. Epi Prime Minister k ap pale toujou, li di konsa, mande pou depatman imigrasyon an poze men pou l fè yon arestasyon agresivman. Sa vle di pou yo fòse, sa vle di kèlkeswa britalman, kèlkeswa fason ke yo ta jwenn ou a, biskile w, antre w nan machin nan. Ebyen se konsa l ye, e briskile w antre. E n ap di tout moun k ap koute jounal sa, nan bon ti mamit, nan bon ti gode, chèche jounal ki soti madi pase a, pou sere jounal sa mete nan malèt ou, si frè Smith pa la ankò. Lè jou y ap vini, gen jou yo gen pou vini pou chèche jounal sa pou li. Se sa Prime Minister a li menm li fè konnen. Li di li rele minis imigrasyon an, li di l konsa pou l degaje l, pou l veye anwo, veye anba, pou yo fè manifestasyon agresivman, kote ke pou yo gade, pou yo netwaye peyi a, bay afè immigrant ap travay, epi pwòp peyi a pa ka travay la, ebyen sa li menm, li pa kanpe kote l. Ebyen, Esrod li menm, li reponn, li di konsa, ebyen, pa gen pwoblèm, mèt prezidan m, e bòs mwen, kèlkeswa sa w di m fè a, mwen menm, m ap fè l, paske se travay ou ban m pou m travay, ebyen, m ap travay. Si toutfwa tou, ou ta wè yon ajans imigrasyon rantre sou ou britalman, se pa fòt li k fè l antre britalman, li gen lòd pou l antre britalman, paske lè w swiv mo agresif, sa vle di moun nan ka atake w nenpòt fason. Sa vle di nouvèl nan bon ti mamit, nan bon ti gode, nou di w konsa, ou menm ki gen papye w, silvouplè, fè tout mwayen posib pou al tcheke l. N ap antre nan domèn, e toujou domèn imigrasyon, nou genyen prezidan union nan ki se John Pender li menm, li fè konnen li gen 20 000 work permit kote yo pral kat. Sa vle di, si gen 20 000 work permit ke yo pral kat, sa ta sanble se 20 000 moun ki te gen papye deja ke yo p ap renouvle papye sa oubyen yo p ap bay moun papye sa yo ankò. So, sa vle di, lè w tande y ap pale de pawòl de kat, sa vle di se koupe. Sa vle di li te kapab di non, yo p ap resevwa yon aplikasyon. E Prime Minister a menm pale nan manda pa l la, li pa nan afè moun ap jwenn yon new papye nan manda pay la isit pou nan peyi sa. Si toutfwa w ka gen chans jwenn yon nouvo papye, men fòdo pa nan peyi sa pou genyen l. Afè l ta jwenn yon nouvo papye soti andedan imigrasyon an pou remèt a yon lòt moun oubyen yon imigran, ebyen moun sa se avè l ke w ap genyen. Tounen pale ankò, li di si toutfwa nou ta rankontre yon moun ki bay yon imigran travay oubyen imigran yon lòt bagay, ou genyen konsekans ke ou pral peye pou li. N ap retounen pou nou ale ankò sou moun ki nan chèltè yo. Jodi a fè yo 6 mwa. Sonje siklòn nan li te pase premye septanm 2019, ebyen premye mas 2020, sa fè 6 mwa kote konpatriyòt ayisyen nou yo, yo toujou ap viv ak kè sote e kote yo ye nan chèltè yo, ebyen Prime Minister a fè konnen e minis imigrasyon an fè konnen nan jou k ap vini yo, depi se yon moun ki pa gen papye legal nan men w nan chèltè a, ebyen w ap sibi depòtasyon. Sa vle di, manman pitit, papa pitit, mare senti w pou sipòte, pou konnen kòman bagay la prale. Ou menm ki te pran tan pou rete nan chèltè, ou panse bagay yo t ap pi bon, ou panse te gon bagay ki ta pral soti pou ou, ebyen, men jou a li menm li rive. Ebyen, nouvèl nan bon ti mamit, nan bon ti gode, se sa ke nou te pote pou ou, dènye enfòmasyon nou, dènye nouvèl nou ba w, nou p ap retounen ankò. Business Booster li menm se dènye emisyon l. Si Bondye vle, emisyon an kapab retounen ankò, men si Bondye pa vle, ou gen dwa pa tande nou ankò. Men n ap priye Bondye, nou pliye, nou pa kase, nou kapab retounen ankò. Sa vle ke n ap travay, nou di w mèsi pou sipò ou te sipòte nou. E diran 5 an nou la, nou t ap batay, nou batay, nou te batay, nou peye, e nou rive yon lè, kòd la kòmanse di pou nou, nou pa kapab, ebyen avan kòd la toufe nou, nou oblije retire nou. Nou gon bagay, se krapo a nou ye, e nou andedan vant kana, n ap kenbe nan kou, nou p ap kite vale nou. Marie André.